Bon, jan n ap gade a, dam sa a se yon dam k ap pipi anndan yon avyon. Ebyen, medam, mesye, se videyo sa k ap fè aktyalite pou tout jounen an. Men, majorite moun ki poste videyo a, yo di se yon Ayisyèn. So, mwen menm, sou ti pati 22 segond ke m tonbe a, se anglè m tande dam nan ap pale, mwen m kapab jis di w, se yon dam nwa ke m pa ka dekri nasyonalite l. Ebyen, medam, mesye, mwen menm, m fon ti pale sou koze a, se pa pou nasyonalite a, men se pou aksyon ki poze a. Men, gon pwovèb ki di w, tout reyaksyon te gon aksyon. Ebyen, nan ti pati ke m tande a, lè Rien à faire k ap filme dam nan, dam nan di ke li te mande pipi, yo fèmen pòt la sou li, yo di l yo p ap kite l pipi. Ebyen, medam, mesye, moun nan se yon granmoun li ye, ou menm ki jèn, ou pa ka kenbe pipi. M pa bezwen di w pou yon moun ki nan laj sa a pou panse ke se yon plezantri pou l ap kenbe yon pipi. Medam, mesye, li te mèt se ta nan leta dam nan ale, l ap genyen. Paske nan andwa li a gen bathroom, yo pa ba l aksè pou l al fè bezwen l. Bon, li te mèt se twalèt ki te kenbe l, li te sipoze fè l anndan avyon an. Medam, mesye, pa sèlman wè reyaksyon dam nan, men panse avèk sa k fè l fè sa l fè a. Paske kenbe pipi pa yon bagay ki fasil, medam, mesye. Si l mande pipi, yo fèmen pòt la, yo pa kite l pipi. Mwen, selon mwen menm, menm nan bouch moun ki pa t kite l pipi a, l te sipoze pipi. Paske nou konnen trè byen kijan yo trete ras nwa la. Medam, mesye, m pa wè dam nan fè anyen la pou nou ap fè tout pale anpil sa n ap fè a. Okontrè, l te sipoze vole nan kòlèt moun ki t ap filme l la. Paske moun nan pa t gen nil dwa pou l te fè sa.